Kadilak konnen pètinamman, depi l kite Bedjine lib, l ap pèdi l. Yeah, y ap pran l. E mwen menm pou l, e m gen pou l pèdi Bedjine, m pou sa menm. Oh, ou vote pou l kite l? M vote pou Bedjine kite pase. Oh! M pa dakò. Ah, kè w di kòlèg mwen. Kelvin jwenn mwen. Bèl mant nan men konsa pou y ap Badè, Badè, Non, li gen dwa Kelvin jwenn mwen, Badè. Li gen dwa rete nan men kòm atis oubyen kòm mennaj yo pa sanble. E mwen menm m panse ke Bedjine pa ka konseye pa ni Ti Gogo, pa ni Kadilak. Se de movè konseye l ta gen, paske se de ògeye, de moun, se de moun ki pa konprann, ki poko konprann anyen nan anyen. Ni Ti Gogo, Ti Gogo son tchoul li ye, ki konsèy li pral ba ou? Se sa fè, ou wè la maten an, ou wè nèg y ap voye bon mwen, nèg y ap Ou kwè l gen tanperaman sa? Ti Gogo di l felisite m, li te fè piblisite. Gade ou pa byen felisite m, m pa byen felisitasyon lan. Ou pa bezwen l? Kilè sa? M gen chite bagay konsa monchè. Kilè l felisite l la? Mwen m pa gade sa non. Ou pa bagay sa? Non. Oh wi, m te sipòte Dadou entènasyonal. M pa nimewo 1 mizik sa, m entènasyonal. Entènasyonal. E kote m ye la, m konnen kisa ke m ka fè kòm kòm enpak sou nenpòt sa li ye. Genlè yo manke konprann entènasyonal la. Donk, nou touche, e mwen m ap di nèg yo, anpil nèg ki pa konprann kontradiksyon gon moun pa vle di w mil pou sa. E pa manti, e pa manti, e pa manti. E gen anpil moun k ap wè kesyon ap pale pawòl Klass, Dadou rayi Klass. Mesye, si m rayi Klass, m rayi. Gade kijan n rale nèg yo la. Men tande byen, Dadou rayi Klass, li rayi Nu Look. Dadou rayi Tropicana, l rayi Septen. E pa manti. M pa gon dyaz nan biznis lan ke sa ka rive, m an dezakò, m pa al nan Klass, men kesyon. Bon, bon, ya m rayi, m nan rayi dyaz. Non, ou pa gen bon. E pou biznis. E m ap di Ti Gogo, tou aprann sa yn fwa pou tout. Dadou son vo, pa bay tèt ou manti. Oh, yo E chill m ap chill la. M vle w konn sa. San ke m pa fè pledwari de sa m ap pale w la. Nou pa nan dyòlè. Ou pa ka nan nivo de Bedjine pou gen kòm konseye, menm moun k ap dòmi sou menm kabann avè w se li k konseye w. Kadilak pa ka konseye Bedjine, se nan efondre. Sa pa nòmal. Kisa Kadilak fè? Sa pa nòmal. Kadilak kenbe Bedjine nan kwen pou moun pa wè l, pou pa manyen l, e se la l panse ke l ap konsève atis lan. Men se tèt Kadilak Kadilak ap jere. Talè, sa e package li? Ah, bon, de mwen, se e pou li. Ou pa kapab Bedjine pou ap tande Ti Gogo, Ti Gogo son tchoul, son moun k ap chache manje. Oh, Gogo ou di wi. Bon, m di Ti Gogo, monchè. M pa wè se sa non, mwen. Ou pa ka gen des artistes féminins sòti yon album konsa, tout moun ap felisite, ou menm ou gon opinyon. Ipokritman, ipokritman ou te ka fè sa. Pa ipokrizi. Pa menm pa ipokrizi. Bon, ankò imajine, avan show, avan show Klass, Adidas Arena, le grand Arly, lè w di Arly la rive. Yeah, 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 lòt bagay. Arly rale plim, plim an nò l. Yeah, yeah. Pou l depoze, pou l di ke bravo konpatriyòt. A bon lankou di wi. Dèfwa pou pa èt granpapa, menm si, menm si. Si Arly rale yon plim epi ba la gen lò ladan l. Yeah, gen. Arly la. Menm si, menm si. Lè w gade Alan Cavé, Alan Cavé pou di kounye a, Yeah, yeah. ou panse Alan Cavé pral jalou ke Klass ap fè Adidas Arena? Alan Cavé fè le déplacement en direct. Mesye tande, ann antann nou. Pandan, èske lòt medam yo konn felisite Bedjine tou? Pe enpòt sa n ta pral di. Menm si se pa felisite, pou pa èt gran, pou pa èt gran, fòk ou fè sa. Dènye albòm Bedjine nan, m raple m ke Rutshelle felisite yo piblik e l ekri l an prive. Bedjine pa janm reponn. Bedjine ap jwe on jwèt kache. Oh. Li pa janm reponn Rutshelle? Ok. Oh. Li pa reponn. Sa vle di Rutshelle, Rutshelle, wi. Li reponn li an prive, li pa reponn li piblik. E kòm kwa ke kòm si li pa bezwen, li pa bezwen moun. Oh. Bon, menm si yo ta abitye fè sa pou pa èt gran, ou fè sa. Bon, m konprann ke si Kadilak te kite Bedjine twò lib, li t ap pèdi l deja. Li t ap ale ou di wi. Li t ap pèdi l. Yo te ka peko. E sa fè mwen, m pa, gon kote. E sa fè se package li. Gon kote m dakò ke misye sekirize tèt li. Oh. Non, nenpòt ti lib li lage Bedjine. Ah, mant sa li, mwen nèg yo ka pèdi a mant sa li. Bon, premye jou Bedjine antre la. La, Ti Gogo te stil pa tap, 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 e, t ap grate, t ap grate do l. E Latòti, li pa t konn, li pa t Anba? Kwè se Sendomeng li te ye. Non, se Latòti li, Latòti li te ye. Oh, avan? Lè Bedjine Kadilak rantre, Ti Gogo pou janm konnen kot avyon menm pase bò tèt li, monchè. Non, li, kwè l t al Bahamas on lè. Non, men sa, li pa, m di l pa t menm kou bay sa. Oh, l bon kou anyen menm. M resevwa Bedjine Kadilak la, Bedjine ap grate pye Kadilak la, Kadilak ap mal pale. Pandan l chita la, wi? Wi, wi. Gon ti jèn ki vin la a 38 mil dola pou l bay Bedjine, wi. Oh! Bade. Mesye ba, e pa bay moun di m non. Ah, bon. Bay pou fè kisa? Bon, talè, bon valiz? Manmzèl jis di Bedjine, pou Bedjine di l mèsi sèlman. That's it. Epi bay kòb la, wi. Misye gen 38 mil dola nan yon valiz. 1, 2, 3, 4. M di, misye bon moun de m kenbe tou. Li pa ba w li? Li pa bay, li pa bay. Nèg yo konnen m pa nan Mendel mwen. Li pa bay, li pa bay. Ou wè, pa melanje. Nèg la pa ka envesti nan pedal, ka envesti nan Bedjine. Pandan ke l ap mande m, pandan ke l ap mande m pou ke m fè l pale a Bedjine, m di, w ap ban m de avan. Bon, de pa ke m gen menm gen ti pwoblèm rezo. Pou pon an. Pou pon an. A peye pon an. Bedjine. E mwen garanti, si misye te ban m de pake m t ap fè Bedjine pran valiz la. E ti Kadi, kote w t ap lage l? Non. Kadilak. Bon, ya package li ye. Bon, Kadi k ap chache tou. Wi, wi. Lajan t ap pataje ak Kadi. Kadilak kenbe Bedjine anndan yon chanm, li pa kite l sòti. Si Bedjine al nan yon gad tele sèlman. Fò, si pou Bedjine ale nan yon gym, fè ti gogo kanpe nan pòt gym nan, wi. Oh, sekirite ye? Talè, kòman kanpe a, se Ya travay ansanm oubyen ya veye? Ti gogo e tchoul li vin fè la. Li fè 4, li fè 4. Ti gogo abandone ni madanm ni pitit li an Repiblik Dominikèn pou l vin fè tchoul djaz la. Gogo gen lè gen 4 sekirite l bade. Li posib. Olye pou ti gogo fè pwogrè, regrese l regrese. Ou di pot valiz. Ou kwè gogo. Bedjine nou ka gen tout pwoblèm ansanm avèl, men pou bèl la vre, byen kanpe. Non, men, ok. Non, non ka, non, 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 ou ka bèl ou pa gen kalite. Non ka parèy. Non ka parèy. De trè souvan. E mwen menm, m panse ke konpòtman Kadilak, pa bliye Kadilak pa flannè. Yeah, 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 pa gen sa. Li pa gen sa. Kadilak konnen pètinamman, depi l kite Bedjine lib, l ap pèdi l. Yeah, y ap pran. E mwen menm pou l, e m gen pou l pèdi Bedjine, m pou sa menm. Oh, ou vote pou l kite l? M vote pou Bedjine kite pase. Oh! M pa dakò. Kè w di kòlèg mwen. Kelvin jwenn mwen. Bèl mant nan men konsa pou y ap. Badè, badè, Kelvin jwenn mwen badè. Li gen dwa rete nan men kòm atis, men kòm mennaj yo pa sanble. Ah. Kòman pa sanble a? Ah, monchè. Ki diferans ki gen la menm? Ah, kèt pa zanmi Kadi non. Ou wè Kadilak se yon nèg de bòl yo menm. Mèsi. Kòman sa? Kadilak twò trèt mwen. Sa Kadi fè Bondye? Kadi pa fè ti rele? Kadi, a pa w jete bagay lan? Ah, pa fè moun sa monchè. Mesye tande, li fè 4è09 wi. Oh, lè a mache wi. M swete ke Bedjine si w ap tande m. Yeah, fon ti mesaj. E si manager a ap tande m tou. Yeah, staff lan, staff lan fò yo fè ti pale avè l. Fò nou fè pale avèk Bedjine. Fò Bedjine mete l plizoumwen. Pa gen anpil medam k ap frape la. Mete l kòmsi pli konvenab. E sa, e sa. E pou l jere relasyon piblik li. Mete l, ou pa bezwen ap pale a moun se paske w ap chache relasyon moun. Yeah, yeah. Men pa kite de nèg sa yo ap mete w nan yon kwen, tankou w pa yon moun ki sosyab. Bedjine vin parèt pa sosyab. Yeah, Ap gen kriye jou Bedjine kite. Non, se ap gen gwo kriye, monchè. Mwen, si Bedjine kite, demen maten la Bedjine gen bagay nan men. M pa ta swete. Oh. E pa mwen k ap bay. E pa li, e pa li. Bedjine se tankou pitit mwen, monchè. E pa manti, e pa manti. Si Bedjine petèt nan 25, 26 an, 28 an, o max. Yeah, yeah. Bedjine poko nan 30 an, non? Li poko, non. Bedjine se pitit fi m, mesye. Nou konnen m p ap desann ba konsa. Ou pa bal la. Non, genlè pa te vle di èske w ap bay youn. Si Bedjine ap tande m la, li bay Kadilak do pou 1, rele m pou 2, m fè yo jwenn bagay la. Wow, wow, wow. W ap bay li, John? Mwen, l ap gen bay. L ap gen bay non. Gen de lè w wè Bedjine ap di yon bagay la, w wè l ap, li wè l pa fèt byen. E fristrasyon Kadilak wi. Oh, sou stage tou? Kadilak se yon nèg ki fristre anpil wi.